Madanm mwen pou m pran yon jòf. Depi w annik penetre w soti menn, a yon ti pedale menn, epi tou menn ou bon menn. Sa ti dam nan te di w pou pwogram nan? Ah, mwen manzè ap pale mwen ki bagay, manzè genlè pa twò gen bras. Menm di l pa chalè m ap jere bras lan. M gen yon nèg k ap mete m sou kou pou yon jòf menn, depi l mete m sou kou pou jòf la mwen pwogram sa m ap rate l wi mwen menm. Oh, pase pran m non, m pa sou pwogram ankò non. Ah ben mwen menm ou konnen jòf la e li k gen priyorite l baz. Mwen menm depi gen souf gen jòf wi mwen. Kilè misye pral fè frape sa? Bon misye di m konsa l ap rele m menn depi m jwenn yon depi e apèl misye mennen tou pran pou m konn jòf lan menn. Ah bebe ou konnen m anvi w, fè rapid. Yo bro eskize m wi bro pa m sa k ap fèt menm? Bon poze baz, sa k pase menm? Pandan mwen avèk zanmi m nan kanpe la nou tande w ap pale de yon kraze kòmsi w gen yon fanm k ap vin jwenn ou la sa vle di menn m ta vin m vin kote w menn pou m mande w èske w pa ka menm ban m pran yon 5 minit jòf menn? Kòman pou m pran 5 minit la menn? Oh, la misye ap vin manke m dega menn, ou serye frè? Yon ti jòf wi menn, menm si se 5 minit jòf menn, ou pral frape, ou pral frape menn, annik jis ban m pran menn. Tenten mesye. Yo, m pa konprann kòmsi m ap tann madanm pou m madanm mwen pou m ba yon jòf. Depi w annik penetre w soti menn, a yon ti pedale menn, epi tou menn ou bon menn. Ok, n ap peye w, n ap peye w. Yo, ki motherfucker misye ap, oh. N ap peye w pou n pran jòf la. Ok, pran kò w ap peye m la. E si m ba w 400 dola pou 5 minit jòf? 400 dola pou m ba w yon jòf menn? Sa vle di menm si m ta ba w 400 dola pou 5 minit jòf ou p ap pran l? Ban m 600 dola. 600 dola? 500 pito menn. Si m ap ba w 500. 500, 500. Konbyen minit di m ap ba w jòf la? Konbyen minit? On 5 minit. Pa gen pwoblèm, ban m kòb la non. Ok, mèt ban mwen. Respè. Men, n ap tann madanm mwen la. Enben, ou vin la, n ap tann li. Ok. Veye misye, veye misye. L ap ban nou chak minit a 100 dola, m ba l 500 dola pou 5 minit jòf. Voye moun sa ale, monchè. Dat sa ak manzè ye la. E fanm nan n ap tann la? Pral byen pase la. Dat sa bro. Ah, fanm nan ap vini monchè. M di fanm nan ap vini. Oh my God! Oh my daddy de la ti daddy. Papi, eskize m pou reta wi daddy. Ah, cheri, dat m ap tann ou la menm. Krèk mwen ap bat piyanp piyanp. Vin al met sik sou bonbon m. Vin al fè l chante kòt kòt. Ann ale cheri, ann ale. Ou kwè m pa vle w rete nan baz. Men la ou pral byen flanbe m. Ok dad. Mwen pasyan. E pa li te yon masisi menn. E pa 500 dola e pou jòf yon masisi n bay li menn. Mwen m pa yon fanm serye wi menn. Men nan ka sa, sa n ap fè menn? Ebyen menn, depi misye ka fè alsiyis pou mete m sou sa, mwen m ap pran jòf la, m p ap pèdi 500 dola m nan non. Ebyen depi gen jòf ann ale non.